Gen moun nan l pati, rèv li se pou l achte yon kay, pou l ka montre moun ke li vin Lèzetazini, l achte yon kay Lèzetazini, menm lè kay la, l ap mouri, kay la poko ap fin peye. Bon, se rèv li, kite l jwe rèv li konsa. Gen moun, depi l gon machin, ou konprann, menm lè machin nan pa gen garaj, se yon Mercedes Benz, se yon BMW, se sa, se pou li, se sa k fè l reyisi. Men gen moun tou l te mèt gen kay nan tout peyi a la nèt. Pou li menm, li poko reyisi toutan peyi a se pa sou non l li ye. Respekte moun sa yo tou. Paske lè objektif ou se sou 100 l ye, sa ka rive ke ou tonbe nan 90, nan 80. Men lè objektif ou se sou 50 li ye, atann ou ke ou ap tonbe nan 10. Paske objektif ou ba. Swiv yon timoun k ap etidye pou wè rèv li se pou l premye nan klas la. Sa ka rive l pa premye men l ap dezyèm kanmenm. Sa ka rive l pa dezyèm men l ap twazyèm kanmenm. Men nèg k ap chache a, depi m fè mwayèn 5, m bon. E klas m bezwen chanje, atann ke salopri sa a l gen pou l double kanmenm. Objektif yo pa menm. Sa vle di, toutan w vize pi wo, toutan ou vize pi wo, lè w ap tonbe, ou pa tonbe menm kote a tout moun. E lè w ap genyen tou, ou pa genyen menm kote a tout moun. Se sa k rele w risk. Ayisyen pè tout moun. Ayisyen pè tout moun. Nèg la fucking rele w la, ou tande la w ap pale de avantaj, ou di l avantaj, ou di monchè, men sa k pou avantaj la, se, fò w bay 5 dola, fò w bay 5 dola, fò w voye tèl bagay pou yo ka enskri w pou tèl bagay, 5 dola a sèlman, l tande a l di a pa misye pran m pou enbesil, Ayisyen toujou panse yo gen lespri. E se nou k pi sòt. Pèp ki gen lespri pa fonksyone jan nou fonksyone a la. Bon, sa sa koute w pou w gen 100 dola? On nèg di w l ap ba w opòtinite, nèg la ba w mato 5 dola. Ou pa pèdi sann. Si on nèg di w l ap ba w opòtinite sann. Lè nèg ap ba w opòtinite, se bòlèt w ap jwe. Ou pi fasil genyen ke w pèdi. Ou konprann? Ou pi fasil genyen ke w pèdi. Enben, ou konn sa k pase? Se paske pran yon ti, al fè sa a pou m wè m pral di nou an la. Pran yon timoun nan zòn bò lakay ou. Oswa yon zanmi w ki nan antouraj ou. Di l si l prezidan Ayiti la, kisa l ap fè? W ap tande premye sa l ap di w, l ap di w se kòb l ap voye al sere Miami. Al fè l! Al fè l! Nan yon lòt live ankò, n ap tounen nan live la, m ap poze, m ap pran moun nan live la pou n ban m rezilta. M konn rezilta deja. Nèg la ap di w konsa ke se yon zo kay ke l pral lage Miami la. Se yon zo kay ke l pral lage Santo Domingo. Paske lespri nou build pou nou manje pou kò nou. E se enbesil l enbesil. Lè w manje ak tout moun ki nan antouraj ou, ou manje pi byen epi w pi an sekirite. Lè sa nèg la, depi l gen dil la, se ba ou l ap kouri pote l paske l konnen menm lè w pa ba li 50 50, menm 10 pousan w ap ba li ladan l. Men Ayisyen pa konsa. Okontrè, ou pran n la, ou fucking mennen n nan yon dil, e tann l ap tann pou al nan twalèt la la pou l pran se telefòn moun nan vin prezante l la pou l ka rele pou l bay tripotay sou. Misye di e pa tout moun kap dil konsa bro. Banm di w yon bagay frèm. Ou se yon fanatik Janmsotba. Petèt ou ka poko konn sa de mwen. Lè map pale, m pale pou majorite, m pa pale de minorite. M pa pale de ti ponyen. Tout règ gen eksepsyon. Ou tande m Sann? Tout règ gen eksepsyon. Ayiti chaje bon moun. Men, si moun ap pale de Ayiti la, èske ou pral panse moun ap di Ayiti gen bon moun, y ap di non. Èske se tout Ayisyen k pòv? Lè y ap pale nan televizyon, lè y ap pale nan radyo, kisa ou tande yo di w? Yo di w Ayiti, peyi k pi pòv ki egziste nan anndan zòn nan. Men, ou panse m ap gen tan pou m ap di chak grenn, m ap pale pou chak grenn moun? Ou tande m cheri? Sa vle di si m ap pale, m pa ka pale pou chak grenn moun. Lè ou rive yon kote la, kounye a, si yo di w, si y ap pale w de zòn Izo a la, sa ap di w, y ap di w se yon pakèt kidnapè k la, gen, fè m fè nenpòt sèman sou vi m, gen moun la, ou konn sa k fè l pa ka sòti nan zòn nan? Pase petèt, si l ap sòti, y ap tiye l, y ap tiye pitit li. Men, gen moun ki pur la, ki ret nan zòn nan la, ou te mèt met kòb atè l p ap manyen l. E pa pou li l ye. Sa vle di lè m ap pale m pa ka fè tout ti ale mennen vini sa yo. Ou konprann sa m di w cheri? Ou konprann? One love.